guys, nou di bonjou e bonswa a tout moun, sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Bon, jodi a non nou se Melky Baby John. Nou gen yon chanèl sou YouTube ki rele KPFPC, ki vle di KPF Production Comedy. E nou gen yon tèm ke n ap debat, se yon sijè ki trè bèl, pa janm bliye tan pase. Nou gen premye epizòd nou, nou te lage depi mas, 8 mas, sot pase la. E dezyèm epizòd la 14 mas. Nou te gen pou fè swivi yo, akoz de maladi kowonaviris la fè nou pa ka jwenn tan, paske otorite yo pase lòd, lemond antye ap frape, nou oblije pa ka soti, paske yo di nou pa sipoze soti. Pandan nou nan karantèn nan la, nou pa ka oblije fè gravasyon ni tounaj. Men sa pa vle di ke nou pap panse. N ap toujou fè kontinite yo, tout fanatik ki t ap swiv nou, n ap di nou kenbe pa lage, nou toujou ap panse e nou toujou egziste. Silvouplè, m ta renmen nou met tèt ansanm, ede nou priye pou nou ka vanse ak pwodiksyon an, pou Bondye ka dòmi pou maladi a tou. Paske si lemond enfekte, lemond ap soufri, lajan pa ka bay gerizon, pa gen medikaman, gen gwo espesyalis, yo pa ka fè anyen, sa vin fè ke fò nou ka aprann ke, fò nou ka konprann ke se lapwofesi k ap akonpli. Sa se mèvèy Bondye. Se sa k fè, lè se yon lòd ki soti entènasyonal, li vini, nou sipoze aplike li, obeyi, paske otorite yo, Labib fè w konnen fò w obeyi a yo. Si w pa obeyi a yo, se tankou w ap obeyi a Bondye ni paran. Sa vin fè ke moun yo, n ap viv nan Repiblik Dominikèn. Si yo pase yon lòd depi nan kapital peyi a, oubyen li soti depi nan lòt gran peyi, nou sipoze aplike. Se sa k fè nou poko ka fè swivi yo. Men m ta swete nou tanpri pasyante avè nou e epizòd yo gen pou fè kontinite yo. Mwen swete nou pase bòn fen jounen, ke Bondye avè nou. Mèsi, mèsi. Tchao, n ap tann.